Yes, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl paw la, chanèl Jan Li Ye. Jodi a ke m gon videyo trè espesyal la ke m pral prezante nou, men sa se lè ke m antre lakay mwen, paske m gon zanmi ki tèks mwen e li di m kòman ke li kapab itilize telefòn li tankou yon webcam. E m di, pa gen pwoblèm. M di misye, m pral montre w sa. Ou menm tou, ki pral gade videyo sa, e m ap mande w pou w pran chèz ou, ou chita pou w kapab enjoy li. Paske gen anpil bagay ke m pral pale ladan l. Rete branche. Wi, e pou ke nou kòmanse, e nou pral gen bezwen ale nan Google Chrome. Nou pral download yon pwogram ki rele OBS NDI. OBS NDI. An nou ale. OBS. Nou genyen 4.8 lan ki la. Men, OBS NDI se yon pwodui de NewTek. Ok. Nou klike sou Go to download. E nou pa bezwen al lòt kote depi ke nou rive nan pozisyon sa, ale klike sou li la. Epi nou desann anba nèt. Epi, piske mwen m ap itilize Mac, si w t ap itilize yon Windows, ou t ap pran sa. Mwen m pran Mac la. Package la. Wi, e lè ke nou gade sou la men goch, nou wè fichye download lan, li parèt. Men sonje, NDI la, li vle di se Network Device Interface. Si ke sou computer a ou gen yon lòt device ki konekte, pou ke yo ka pale, fòk NDI la enstale sou computer a. Ann ale, ann al fè enstalasyon an. Ok. Enstalasyon pral fini talè konsa. Li fini. Sonje, sa ke m ap montre nou an, li free. Menm pwogram ke n ap itilize yo, li free. Sela vle di ke gratis lan se bagay ke tout moun renmen. Ann ale nan OBS. OBS se yon software ki gratis tou. N ap tann OBS ouvri. Vwala, OBS ouvri. E nou pral verifye si nou wè NDI source lan. Byen si, li la, men ni. Kounye a nou minimize OBS. Premye bagay ke, an nou retounen sou OBS, sorry. Nou pral verifye telefòn nou an nan video capture device. Sou iPhone. Li pral monte. Ok, an nou pran, an nou fè ekran sa laj. Wi, kounye a, sa se telefòn nan ki parèt la a. Men, pou ke nou kapab fè telefòn nan konekte avèk computer a, nou sipoze al enstale yon lòt pwogram sou telefòn nan ki rele NDI HX Camera. Ann ale nan source. Sorry, ann ale nan App Store. Vini. Li mande m pou ke mwen ouvri NDI HX Camera, paske l ap mande ke pou l kapab gen aksè front and back telefòn nan kote ke li jwenn kamera. Li pral mande pou menm bagay la tou pou microphone kamera. Kounye a, nou vire kamera, byen si, e li menm sa, Men kisa ke nou wè nan ekran an la? Nou wè logo NDI la parèt avèk setting bouton an. Cela veut dire ke nou pa gen bezwen bagay konsa paske li p ap parèt pwofesyonèl. Wi, an nou fèmen. An nou retire sa. Ok, kounye a, pou ke nou kontinye avèk sa ke nou t ap fè a, genyen yon bagay ke m pral eksplike nou. E rete branche, tande, paske li vrèman enpòtan. Telefòn nan avèk computer la, yo relye atravè NDI. Jan ke m te di l lan, NDI se Network Device Interface ke li ye. Pou ke yo kominike, yo sipoze sou menm network la. Cela veut dire ke nou pral itilize NDI source lan pou ke n al chèche imaj la. Men, m ap fè nou konnen, avan ke nou ale pou nou chèche imaj la nan NDI source, il faut que nou lanse NDI la nan telefòn nou. Men pa m nan gentan lanse deja. Ok? Ann ale nan OBS. NDI source. Kounye a, gen 3 bagay ki vrèman enpòtan nan ka sa. Nan latency mode lan, nou sipoze chwazi low. E dezyèm bagay ki enpòtan an se source lan, ki se network la, paske si toutfwa ke l gen bezwen l sync, fòk yo konekte atravè NDI la sou menm network. Epi twazyèm bagay la se name nan. Se sa, NDI H camera. Boom. Epi, ou pran telefòn ou, ou gentan ranje figi w byen ranje. Apre sa, bam! Now, èske w wè logo NDI la? Nope. Èske w wè bouton setting nan? No. Cela veut dire que ou kapab itilize telefòn ou an tankou yon webcam. Pase bòn jounen.